Bonswa chak grenn moun k ap gad videyo sa. Se yon plezi pou nou jodi a pou nou pote ti videyo sa pou ou. Jodi a pou nou vin prezante w yon aplikasyon ki kote w ap ka fè apèl entènasyonal, men se sèlman 2 peyi w ap kapab fè. Se aplikasyon ki w ap gade la, TextNow, e nou va montre w kòman pou telechaje l, oswa n ap kite lyen an nan deskripsyon videyo pou ou. Ki w ale sou Play Store, make, oswa make DN Live, oswa make DND Live, e w ap tou tonbe sou li. Oswa tou, ou ka make Text Now. Ok. W ap pran youn ladan yo. Kòm mwen, e sa m plis renmen itilize a, li pa afiche la. Mwen make DN Live menu. Sa rele yon DN Live Use Phone Number. Sa se pou Etazini, pou rele Etazini alèz avèk Kanada, m kwè, wi. 2 peyi sa ke yo ba w gratis pou rele gratis. Ke nou pral montre w kòman pou aktive li. W ap jis antre nan aplikasyon an. Men m fèt enstale l. Ok. Lè yo mande email ou, password ou. Kòm mwen m ap fèt antre sou li, m ap tounen, m ap fè back. M ap fè sign up. Ok, yo di m chwazi ki kont m ap sign up la. M ap fè se Pierre Eddy. E m ap met modpas la. Pa egzanp, m ap met sa. Pa egzanp, m ap fè. Ok, m ap fè sign up. Ok. La yo di set up and live your default calling up. M ap fè aksepte. Ok. Defini aplikasyon pa defo, n ap fè anile. Pou n ap retire sa. Sa se yon ti anons yo bay. Pou n ap fè, yo di configurer DN Live pou envoyer et recevoir des appels. Wi, n ap fè di set up. Ok, n ap otorize l. Otorize. Otorize. Ok, yo di use my location. Ok, n ap peze premye a. Ok, n ap fè otorize. N ap kite l lanse. Ok, la yo di w chwazi yon nimewo. Ou ka chwazi nenpòt nimewo la, men yo free. Ke w ap peze kontinye, paske yo gentan ba w konbyen segond pou chwazi youn. W ap fè kontinye. Ok. Ok, la tout bagay gentan kòrèk la. Bon, m montre w nimewo ban mwen an. Sa se nimewo a, 609 293 03 81. Sa se nimewo ban mwen la. La m ka voye, m ka fè tout bagay, m ka voye mesaj bay zanmi m nan ki Ozetazini. M ka fè tout sa m vle. La m ka ekri kontak m bezwen an. Ok, si moun nan te Ozetazini, m ap chache nimewo a. M ap chache nimewo a la, apre sa m mete l. Apre sa m ekri l mesaj la. Ok. Kòm mwen m pa bezwen ekri mesaj la. Ok, pa egzanp, si w ap fè apèl la. Ok, sa wè yo di w Kanada e Etazini free. A yo di w ka rele Ozetazini gratis avè l. San w pa bezwen depanse yon goud, men si w vle rele lòt peyi, w ap peye. Si w vle lòt peyi, w ap oblije peye. W ap ekri nimewo a la epi tou w ap voye l ale. Ok, se sa m te jis m t ap montre w. Nou di w mèsi dèske w te gad videyo a. E pataje l avèk yon lòt zanmi ki pa konnen tou. Swa mennaj ou, swa zanmi w, fanmi w. Pou yo ka konnen aplikasyon sa. De fason ke pou yo ka use li. Pou pa pèdi nimewo sa, fò toujou fè apèl sou li, fò toujou rele moun avè l pou pa pèdi nimewo a. Paske se yon nimewo yo ba ou free. De fason pou toujou use li. Toujou rele moun, fè ti voye ti mesaj sou li, pou ka toujou kenbe l. Nou di w mèsi anpil dèske w gad videyo a. A la prochaine.